Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Deja, m swete ke nou anfòm. Jodi a nou pote pou nou yon lòt videyo. Videyo kote ke nou vin reponn 3 kesyon fanatik poze nou. Donk, m panse ke l ap vrèman enteresan pou ou menm ki te vle poze kesyon sa a men ki pa t jwenn chans poze l. Donk, repons lan se pou ou tou. Semèn pase nou lage dènye videyo nou sou Mercado Libre, kote ke nou jwenn anpil reyaksyon. Anpil moun felisite nou. Donk, youn nan bagay ki fè m plezi, yo di mwen, mwen pa kache anyen. E sensèman, nou pa kache anyen. Nou di bagay la jan ke l ye a. Pou moun ki pa konnen, mwen se Samuel Dorcevil Amay. Mwen se administratè paj sa ki se Samtop Info. Jiskavan ke mwen kòmanse reponn kesyon yo, an nou pran yon ti poz avèk Samtop Recharge Online. Si nou fè biznis nou an Ou pa gen travay, ou bezwen gen pwòp ti biznis ou. Nou vann minit platfòm Digicel ak anpil lòt konpayi woy. Opòtinite pa w pou kòmanse travay ak tèt ou. Avèk Samtop, enterè ou garanti. Kisa w ap tann pou kòmanse biznis pa w la? Depi kounye an, rele Samtop nan +569 61 00 01 27, +569 59 67 14 59. E kite m raple w ankò, nan zafè vann minit, nou se top la! Byen, mezanmi, kounye a nou pral kòmanse reponn 3 kesyon ke m te jije bon e l ap rezime tout kesyon nou jwenn nan kòmantè anba videyo semèn pase a ki se Mercado Libre. Premye kesyon mezanmi, èske mwen ka fè biznis sou Mercado Libre tout bon? E kisa m ap bezwen? Pou m kòmanse reponn, m ap di w, premyèman, mwen gen 3 zan depi ke m ap vann sou Mercado Libre. E mwen gen 1 an depi ke m ap fè videyo sou Mercado Libre mete sou YouTube. E nou gen plis pase 20 moun e k ap swiv nou e ki renmen travay la e ki deja kòmanse biznis yo sou Mercado Libre. Kidonk, mwen ka di w wi, wi, ou kapab fè biznis tout bon sou Mercado Libre. E li vrèman rantab. Dezyèm volè nan kesyon an, kisa w ap bezwen? Donk pati sa a, an nou reponn li dirèkteman pandan ke m pral montre w sou YouTube kòman e kisa w ap bezwen. Bon non, e la nou sou e paj YouTube, e sa ke m ap envite w fè, ou bezwen konnen premyèman Mercado Libre, kisa ke li ye e kòman li fonksyone e kòman pou w vann sou li. Donk, pou w konn tout bagay sa yo, donk se rapidman al chèche sou YouTube Samtop Info epi abòne avèk paj la. Byen, wè la, mwen gentan tape Samtop Info, ok? Donk, m ap klike sou li, men paj la. Donk, ou pa gen lòt bagay ke ou pral fè, se abòne avèk paj la. Lè w fin abòne avèk paj la, sa w fè, w ap sèlman klike sou Samtop Info, ok? Epi ou prale kote k make videyo nan meni an la, ok? Epi y ap ba w tout lis videyo Samtop yo, ok? Nou ka wè videyo m yo, mezanmi, w ap wè enpe ki an kreyòl, enpe ki an espanyòl, ok? Donk, tout sa an kreyòl yo, nou n ap wè yo, donk, n ap desann pi ba. Premye videyo ke mwen fè sou Mercado Libre, li di, vin aprann kòman pou achte sou Mercado Libre. E ladann mwen tou montre w kòman pou kreye yon kont sou Mercado Libre. Donk sa se premye videyo ki pral fè ou fè konesans avèk Mercado Libre sou paj Samtop Info a. Dezyèm videyo ke m pral di w pou gade sou paj mwen an, li di, men kòman pou vann sou Mercado Libre. E twazyèm videyo ke nou e pral envite w swiv sou paj nou an, sou Mercado Libre, li di, men sekrè pou vann sou Mercado Libre lò ke ou pa ko gen lajan pou achte pwodwi. E katriyèm videyo ke mwen pral envite w swiv sou paj mwen an, li di, vin gad temwanyaj yon jèn gason Chili k ap fè kòb sou Mercado Libre. Sa se videyo a sa. E senkyèm videyo ke m pral envite w swiv sou paj mwen an, li di, men yon telefòn LG mwen achte pou m fè kòb sou Mercado Libre. Donk tout sa yo se de temwanyaj ke mwen menm. mwen mete sou YouTube pou m pale de eksperyans mwen sou Mercado Libre. E sizyèm videyo ke m ap envite w gade, se yon videyo kote ke nou te lanse yon fòmasyon. Yon fòmasyon kote ke nou pral ba ou de A a Z kòman pou fè biznis sou Mercado Libre tout bon. Donk, fòmasyon sa toujou disponib, ou menm ki ta vle pran fòmasyon, ou ka toujou kontakte nou, ekri nou sou Facebook, ok? Facebook nou se Samtop Info. Di ke ou vle fòmasyon epi w ap peye epi nou voye videyo fòmasyon pou ou. E setyèm videyo ke m pral envite w gade sou paj nou an sou Mercado Libre li di, men ki pwodwi pou vann sou Mercado Libre pou kapab fè plis kòb. Donk mwen envite w gad videyo sa mezanmi, li vrèman vrèman enpòtan. Donk al swiv li, gade l epi di m sa w wè. E lòt videyo ke m pral envite w gade, li di men kòman pou prepare pwodwi pou voye nan Full. Donk Full la se yon lòt pati nan anndan Mercado Libre mwen menm mwen itilize l kote ke mwen pa stoke pwodwi m yo lakay mwen, men mwen voye yo nan magazen Mercado Libre. Kote ke Mercado Libre li menm ap fè tout travay yo pou mwen san ke m pa fè anyen, epi kòb mwen ap vin jwenn mwen. Donk, videyo sa a, m envite w tou gade l ou menm ki deja kòmanse nan Mercado Libre men ki vle e fè kòb avèk trankilite, men swiv videyo sa a. E dènye videyo ke m lage sou Mercado Libre ki fè anpil pale, ki fè anpil moun kòmante, li di men kòman pou fè piblisite sou Mercado Libre pou kapab grandi biznis ou an. Byen, m panse ke nou reponn premye kesyon lan e m swete ke ou satisfè. Sèlman m ap envite w al gade videyo nou yo. Al gade tout videyo ke nou montre yo epi aplike e m panse ke si w byen gade ou byen aplike ou deja gen yon bèl biznis nan men w ki se Mercado Libre e w ap fè kòb e m garanti w gen pou rele nou pou di nou ke ou fè kòb tout bon. Dezyèm kesyon e li di aprè fè biznis sou Mercado Libre kisa w fè ankò? Kesyon sa mezanmi li un peu pèsonèl men n ap reponn li pou fanatik la. Bon non, aprè Mercado Libre mwen gen yon konpayi rechaj ki rele Samtop Recharge Online. Donk mwen se administratè konpayi sa. Donk anndan konpayi sa nou vann minit entènasyonal. Donk nou menm etanke ayisyen nou gen anpil kliyan ayisyen kote ke nou fè biznis avèk yo. Nou vann minit Digicel, Natcom. Nou vann minit tou pou Repiblik Dominikèn. E Mexique, Etazini, donk ou menm ki vle kòmanse yon biznis vann minit avèk nou, n ap di w byenvini, vin vann avèk nou e m garanti w ke e vann minit se yon lòt ti kòb ekstra ke li ye. Lòt bagay ke nou fè tou se YouTube. Donk e se sa n ap fè la, donk e prezante sijè e pale de biznis, chèche sijè ki enteresan pou kominote a, donk se sa ke nou fè tou. Donk m panse ke m reponn kesyon sa a, mwen di w tout sa ke mwen fè. E nou pral pati kounye a pou twazyèm kesyon an. Twazyèm kesyon li di, èske ou fè pwofi nan Mercado Libre? Kòm yon modèl, kòm yon egzanp, ba nou verite. Bon non, m ap di kesyon sa a tou li pèsonèl, men n ap reponn li tou. Jan ke m toujou di l, mwen se premye ayisyen ki pale de Mercado Libre sou YouTube e mwen pale de Mercado Libre an kreyòl. Donk, pa bliye ke Mercado Libre li nan tout peyi Amerik di Sid la. Donk, nou gen yon pil ayisyen la. Donk, m te jije bon ke si m konnen l, li bon tou pou ke mwen envite oubyen ansenye kominote pa m nan pou ke yo vin fè biznis sou Mercado Libre e pou yo fè kòb menm jan avè m. M ap di wi, mwen fè, mwen fè. Donk, mwen pa yon moun ki renmen di sa ke mwen posede. Mwen pa renmen fè djòlè sa, di sa ke mwen posede. E paske platfòm YouTube mwen an, E se pa yon platfòm kote ke mwen leve bon maten la, m ap fè vlog, m ap pale sa ki lakay mwen, sa ke m posede. E men mwen plis vle aprann ou kòman pou fè kòb. Nan kesyon sa a, moun nan vle pou ke mwen di e tout sa mwen genyen gras a Mercado Libre. Wi, mwen genyen. M ka di fò e gran ke mwen genyen gras avèk Mercado Libre. Sa fè ke m ap di w ke ou menm, l ap enteresan si ke ou vle fè biznis sou Mercado Libre, m ap di w wi, fè l. Jan ke m di w, m pa yon moun ki pral montre w sa ke mwen posede, men m kapab di w, e Mercado Libre ban m. Sa ke li ban m, m kapab di w an gwo Mercado Libre fè ke e tankou anpil Ayisyen parèy nou, e si yo jwenn yon lòt peyi tankou Etazini, Lafrans, li pral kouri ale, men gras avèk Mercado Libre m kapab di non, pa gon peyi e apa de Chili la ki fè m sote, ki pral fè m sote ankò. Donk, kote ke mwen ye a, gras a Mercado Libre, li fè m stab. Ok? Donk, pa egzanp, si jodi a la m ta di ke e m pral fè yon vire nan yon peyi, m p ap rete, m ap tounen vin fè biznis mwen Chili. Paske mwen kwè e Mercado Libre mete m nan yon nivo, m pa kwè ke li pral fè m tounen dèyè, ale, le fè ke mwen jwenn viza pou lòt peyi. Sa se klèman. Donk, si wè m ka oze di l konsa, m panse ke e ou menm k ap swiv mwen, pawòl sa se yon motivasyon pou w fè biznis. Vin fè biznis sou Mercado Libre. E m garanti w ke yon jou, ou pral di menm jan avè m, e Chili kote w ap fè biznis sa oubyen Brezil, oubyen Ajantin, donk se peyi ke ou stab. Donk se fason sa ke mwen ka reponn e twazyèm kesyon an, pou m di w wi, gen pwofi ladan l. Donk sa, si ke ou pa kòmanse aprè temwanyaj sa, donk m pa konn kisa w ap tann, kisa w ap tann kounye a menm pou al swiv videyo nou yo, e si w pa t ko abòne, se moman pou abòne avèk kanal sa, ki se Samtop Info. Donk m garanti w ke e moun ki deja abòne avèk kanal sa, yo pa regrèt, e ou menm tou ou pa gen pou regrèt. Donk, w ap jwenn sa ke petèt ou t ap chèche a.